Wi, obstak la ta vini tankou yon ènmi, men li pa ènmi. Li pa vin pou l stope w vre. Men obstak la vin di fòs k anndan w lan kounye a lè a pou mete l deyò. Figire w, yo rakonte m yon istwa, yon zanmi, pandan l nan raje a, l ap mache, ki se yon fèmye, li jwenn yon ze. Anpi piske li wè ze a pou kont li, anpi li pran ze a, li mennen l anba yon ekip poul ki t ap kouve, li mete ze a la. Anpi apati yon tan, tout ze kale. Men ze sa se yon ze èg li te ye. Pandan ke se tan se yon ze èg li te ye a, anpi ti poul yo fin fèt, anpi men tout ti poul remake ke pami ti poul yo, ti poul sa diferan papa. E misye ap leve men lajè zèl misye lè l kòmanse grandi èg la wi. Men wotè misye, men gwòsè misye, anpi ti poul yo toujou ret ti poul. Men misye santi l pa alèz nan mitan ti poul yo, li santi gon bagay k anndan l ki plis ke poul. Li pa alèz. Se yon lè gon èg ki anlè a k ap pase, l voye je l anba, l di, o, sa misye ap chache nan mitan poul yo? Men misye pa nan plas li. Misye p ap viv vrè idantite li. Misye bezwen leve pye li pou l kapab kisa? Viv sa l ye a. Menm jan gon moun la k ap gade m sou entènèt la oubyen ki la tou, gon vi w ap viv toutotan w pa leve pye w, ou p ap janm antre nan idantite w, ou p ap janm mennen vi ou dwe viv la. E maten an la, m pa vin nan santiman avè w. Ou bezwen tcheke tèt ou chak jou pou w konnen egzakteman si vi m ap viv la, se vi sa ki anndan m. Sa dwe eksteryorize. Moun ki plis ap soufri nan mond lan, se moun ki plis fristre. Moun ki plis fristre, se moun k ap viv yon idantite ki pa idantite pa l. Obstak vin di w, ey! Mete idantite w la deyò. Ebyen se apati de sa, epi èg la pwoche bò kot misye, li di misye, sa w fè, sa w fè la? Misye di, kisa, poukisa w poze m kesyon sa? Misye di, gade, gade bèk ou pou wè, fòm bèk ou pou wè avèk fòm bèk sa, pou wè se menm bèk. Misye tcheke vre. Misye di kounye a deplwaye zèl ou pou wè si zèl sa menm gwòsè avèk zèl nan mitan moun ou ye la yo. Misye deplwaye zèl li, l gade, misye di monchè, antre nan idantite w tande. Kounye a pou misye antre nan idantite l antanke èg, fòk li dakò fè, pran, fè fas a obstak. Kisa? Se al vole. Nan lòt la anseye misye, l di w al moute avè m. Li moute sou yon mòn ki byen wo, yo moute. Kounye a misye di konsa, fè tankou m. Se pap, sou mòn nan, pou li vole, anpi l bat zèl li. Poum, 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 anpi li tann zèl la, van an ap mennen l. Anpi eleman an, alò lè èg la, li voye je l anba, li wè falèz la, li fè, hum! Kisa? Obstak. Obstak. O, obstak. Li fè, hum! Gad anba, li di, èg la vire tèt, li di, misye vole! Misye di, kibò? Li di, jan w wè m fè a. Misye di, ou pa wè sa m wè a? Olye misye wè èg la k ap vole, li fokis zye l sou obstak la. Epi se konsa misye di, kòman pou m fè? Misye di, fò. Li di, men ok, ban m ede w. Èg la retounen, fap, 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 pa. Li kanpe bò kot misye, li di misye, ban m ede w. Di moun ki bò kote w la, ede m. Konn kisa èg la fè? Èg la di, fè yon ti pwoche. Pandan l pwoche, li rive devan pwent bagay la, li di konsa, ou pral fè menm jan m fè a. Ou konn kisa èg la fè? Èg la pouse l. Poup! Lè l pouse l, misye wè l ap sot tonbe anba, sa k pase? Kisa l fè? Li deplwaye zèl la. Pla! Pandan l deplwaye zèl la, misye wè l poko ka pran ekilib, kisa l fè? Lè misye ap bat zèl li, olye l desann, lè l gade l wè, se moute l ap moute. Men kot zèl la te ye? Zèl la te toujou nan èg la. Sa k fè l pa t janm pran vòl, paske l pa t janm bat zèl la. An dòt tèm, moun ou ye a ki bò l ye? Anndan w. Kilè l ap soti? Lè w kòmanse bat zèl ou. Tape moun ki bò kote w la, di l bat zèl ou. Ah, frape men w bay Bondye glwa non. Frè e sè, tout moun ou wè k rive nan mond sa, se pa paske yo pa t jwenn obstak, men se paske yo te aprann a bat zèl yo nan mitan obstak la. Bat zèl ou. Bat zèl ou. An dòt tèm, gade m bò isi. Lè èg la te pouse misye a, èske l te pouse l pou l fè l mouri? Èske l te pouse l pou l tiye l? Non. Enben, se menm jan tou, moun k ap pouse w avanse a, menm lè w wè l ap frape pye sou ou, pa wè frape pye a. Men gon bagay li wè nan ou, li vle w pran vòl. Ayayayayay. E sa vle di, yon bon zanmi se pa yon zanmi k ap sitire w nan grate santi, men se yon zanmi k ap rann ou enkonfòtab nan grate santi. Jiskaske w mete deyò sa k anndan w lan, ki pral sèvi non sèlman ou menm, antouraj ou e limanite. Ayayay. Tape moun ki bò kote w la, di ou bezwen moun ki pou ba w yon ti pous. Di zanmi. Gade moun ki bò kote w la, di zanmi, si w wè m merite yon bourad, bourade m. E sa k fè le pli souvan, timoun ki grandi ak grann, toujou soti kokobe nan mantalite. Paske grann nan fè tout bagay pou li. Gen manman ki fè menm bagay la tou. Men nenpòt moun ou wè ki vle avanse, nenpòt moun ou wè ki vle avanse nan mond lan, se yon moun ki mare fyèl li pou l tande koreksyon, pou l tande motivasyon, pou sekwe konsyans li, pou sakaje anndan li, e paske l detèmine ke fòk li avanse.